Pawòl la di konsa, si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Dieu, il ne lui appartient pas. Sètadi depi nou pa gen Lespri Kris la nan lavi nou, lajan nou gen yo, santi bon nou santi bon yo, yo pa vo nou anyen. M ta swete nou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Pa neglije fè sa tande. M ta swete wè nou ankò. N ap viv lan yon mond kote tout moun ap kouri dèyè richès, men yo bliye egzistans Bondye. Sa se istwa yon frè ak yon sè ki t ap viv, men yo pa t manke anyen. Yo te toujou di Bondye pa egziste, yo te toujou di se lajan k Bondye yo. Gade l jiska lafen zanmi m, ou p ap regrèt. Jezi tèlman renmen nou, li bay sèl pitit gason li a ki se Jezi vin mouri pou nou. Se pou rezon sa nou dwe aksepte Jezi. Dyab la, ou te rele m, ou te di m vin jwenn ou.